Moun k ap rele m nan, ban m yon brek. Ban m yon brek, m ap pale a dòk la. Ban m yon brek. Tonnè. Depi talè a m di nou rele m, nou pa rele m. Fout voye telefòn nan Wi, Ayiti Info. Nou anmède m twòp. Jan t ap gade l la, se konsa moun rezo sosyo t ap fè Mendel fè anpil kout san la, kote ke li t ap adrese l ansanm avèk Doktè Solange pou Tipo epi Maykowèl, kote ke li t ap mande èd pou mesye dam sa yo ki rive Meksik. Ta sanble Mendel di li menm afè l pa bon ditou, l ap adrese l ansanm avèk doktè a pou l wè si l kapab jwenn yon sipò pou mesye dam sa yo ki nan Meksik. Men kòman yon sitwayen ap kraze lestomak li ansanm avèk yon gwo wòch. Mwen menm m t ap gad videyo sa yo, pou premye fwa m ap gad videyo a, m ap poze tèt mwen kesyon, èske se yon bagay ki reyalite? Men lè m pran san mwen, pran tan m ap gad videyo a, mwen wè se nan bon reyalite a mwen ye tout bon vre. Kesyon m ap poze sitwayen sa, èske l wè gen dok, èske l wè gen lopital an Ayiti pou l ap kraze lestomak li avèk kalite gwo kout wòch sa m ap gade a la? Èske l wè gen lopital si li pran gwo frakti nan lestomak li pou yo ta ale, pou yo ta aranje lestomak li pou li? Kisa y ap fè menm? Ayisyen pa poze tèt yo kesyon ditou non. Paske kalite wòch sa m wè misye ap frape sou lestomak li a la monchè, se tèt chaje. Pi devan misye ap peye l aprè sa. Bonjou, bonswa, nenpòt kote ou pral gad videyo a, pa bliye ou sou Real Haiti Info, tanpri abòne, like, pataje. Ann antre nan videyo a pou kapab gade kòman moun yo ap fè Mendel fè kout san sou rezo a la. Gade sa. Moun k ap rele m nan, ban m yon brek. Ban m yon brek, m ap pale a dòk la. Ban m yon brek. Tonnè. Depi talè a m di nou rele m, nou pa rele m. Fout voye telefòn nan atè m kraze l. Nou anmède m twòp. Doktè Solange, manman lavi, manman pèp la. Fò w reponn apèl mwen cheri, m gen pou m rele w. Fò w reponn apèl mwen paske m sonje w te di w pa nan moun TikTok ankò. W ap bloke tout moun. Fò w reponn mwen manman cheri. Maykowèl a Tipo rive m gen 2 pitit ki pral rive Tapachula. M bon gen yon goud la pou m ta pran otèl pou yo oubyen pou m ta pran yon Airbnb pou 3 mwa. Paske m pa ka lage yo. M pa ka lage yo, m te kòmanse fò m fini. M p ap rete nèt, men m ap toujou la pou yo si yo bezwen mwen. Men at least 3 mwa la, jiska desanm, fò m ka ba yo, fò m ka ba yo sipò a pou yo rekòp mayo Dòk cheri.